Mwen estime ke li toujou yon kastèt chinwa lè n al nan entèvyou pou n reyisi nan job interview nou. Ou konn sa k fè sa? Se swa ou pa pale anglè, oubyen ou pa konn ki kesyon ke yo kapab poze w. Ebyen nan videyo jodi a nou pral aprann ou 5 kesyon ke yo souvan poze nan nenpòt job interview ke w ale, ke se swa Amazon, Walmart, etc. Ok? So, men 5 kesyon sa yo. Nou pral aprann yo youn apre lòt. We gonna learn them one by one. Ok? Five common interview questions. Five common interview questions se 5 kesyon entèvyou ki komen, ke yo souvan poze. Premye kesyon. What is your strength? What is your strength? What is your strength? What is your strength? Sa sa vle di what is your strength? Pale de pwen fò w, ok, ki fòs ou genyen. Men fason ou kapab reponn. Ou kapab di, I am a quick learner. I am a quick learner and great team player. Ok? I am a quick learner, quick learner and a great team player. Sa sa vle di? Mwen se yon moun ki aprann vit. Sa tout antrepriz bezwen. Yo bezwen moun ki kapab aprann vit. Mwen se yon moun ki aprann vit, oubyen mwen se yon moun ki aprann rapid, e mwen gen yon gran espri dekip. Sa vle di mwen kapab travay byen an ekip. Mwen gen yon gran espri dekip. Kòman ou kapab reponn kesyon sa a? Li valab pou nenpòt entèvyou ke ou ta ale. Ok? Depi yo ta poze w kesyon sa a, kesyon sa a se yon kesyon ki inivèsèl, repons sa a se yon repons ki inivèsèl. What is your strength? Ki fòs ou? I am a quick learner and a great team player. Mwen se yon moun ki aprann rapid e mwen se yon moun ki genyen gran espri dekip. Ok? Ann ale nan dezyèm kesyon ke yo souvan poze nan nenpòt entèvyou ke ou ta pral ale. Nou genyen, What is your weakness? Mwen vle w repete. What is your weakness? What is your weakness? What is your weakness? Sa sa vle di? Ki pwen fèb ou, oubyen ki feblès ou? Yo mande w fòs ou dabò, apre sa yo mande w feblès ou. Ok? Men kisa w kapab di pou feblès. Ou kapab di, I concentrate on one thing at a time. Ok? I concentrate on one thing at a time. Kisa sa vle di? Mwen konsantre m sou yon bagay alafwa. Sa vle di depi m ap fè yon bagay, mwen konsantre m ladan l. Ok? Sa vle di ou pa kapab fè multitask. Ou kapab di sa kòm feblès. Ok? Twazyèm kesyon ki inivèsèl ke yo kapab poze w nan nenpòt job interview ke w ale se, How do you see yourself in 5 years? Or, how do you see yourself 5 years from now? Ok? Kòman w wè tèt ou? Kòman w wè tèt ou nan 5 an? Ok? Kòman w wè tèt ou nan 5 an nan antrepriz lan? Yo bezwen konnen èske w se yon moun ki kwè nan lonjevite antrepriz lan. Ok? Nan durabilite l. E sa k fè yo poze kesyon, yo di w, kòman w wè tèt ou nan 5 an? Fò w di dabò sa w ap pote pou antrepriz lan e sa antrepriz la li menm l ap ba ou an retou. Ok? Men fason w kapab reponn. I see myself in a senior position managing important portfolio of this company. Ann repete ankò. I see myself in a senior position managing important portfolio for this company. Sa sa vle di? Mwen wè tèt mwen nan yon pozisyon ki pi wo, ok? Nan yon pozisyon ki enpòtan. M ap jere, pandan m ap jere kisa? Pòtfèy enpòtan antrepriz lan, ok? Pòtfèy enpòtan konpayi an. Sa pral depan de ki, si se yon konpayi, oubyen si se yon antrepriz, ok? M kapab di mwen wè tèt mwen nan yon pozisyon ki wo, in a senior position, k ap jere pòtfèy enpòtan konpayi sa a. Ok? Alright, so you might answer differently, but this is a way that you can use to answer. Ou kapab itilize plizyè fason pou reponn, men se fason ki pi senp ke w kapab reponn avèk kesyon sa a. Lè yo di w kòman w wè tèt ou nan 5 an. Alright. So next question, the fourth question is, why we should hire you? Why we should hire you? Poukisa nou ta dwe ba w travay la? Poukisa nou ta dwe anboche w? Poukisa nou ta dwe ba w travay la? Poukisa nou ta dwe anboche w? Yo bezwen konn rezon an. Fòk gon rezon, ok? Men sa w kapab di. Ou kapab di, I will be great platform to showcase my skills, the goals I set, I ensure to complete them within stipulated time. Ann repete ankò. I will be great platform to showcase my skills, the goals I set, I ensure to complete them within stipulated time. Men sa sa vle di. Mwen ap, m ap tounen yon gran platfòm, ok, pou antrepriz lan, pou m kapab montre konpetans mwen, ok, my skills. Objektif ke m fikse yo, the goals I set. E m ap asire m ke mwen konplete yo nan tan enpati an, oubyen nan delè enpati, nan tan yo mande an, ok? I ensure to complete them within stipulated time. Or I, ou kapab di tou, I ensure to complete them within the required time. Ok, nan ka sa nou te ka itilize required time, nan tan yo mande a. Ok? Tan mande a, oubyen delè enpati. Required time. Ok? So, required time se tan yo mande l la. Ok, nan moman yo mande l la. I will be great platform to showcase my skills. The goals I set, I ensure to complete them within stipulated time. Alright. E senkyèm kesyon, ki se dènyè kesyon, nan videyo sa ke ou kapab poze w lè w al nan yon job interview se, reason behind leaving your last job. Gen moun ki ka di behind, gen moun k ap di behind. That's the same thing, guys, okay? Reason behind or behind leaving your last job. Reason behind leaving your last job. Sa sa vle di? Rezon ki kache dèyè travay ou kite a. Oubyen, ki rezon ki fè ke ou kite travay ou te ye ladann nan avan an. Ok? Dènye travay, dènye anplwa ou te genyen an, ki rezon ki kache dèyè l, ki fè w te kite l? Yo bezwen konn rezon an. Èske se pa menm rezon sa ki pral fè w kite antrepriz pa yo a tou? Ok? Men fason w kapab reponn, ki pi komen, fason ki pi bon pou ta reponn. Ou kapab di, In order to enhance my skill set, in order to enhance my skill set, I am looking for more opportunities. Ann al rekòmanse ankò. In order to enhance my skill set, I am looking for more opportunities. Kisa sa vle di? Nan lide, nan objektif pou m amelyore konpetans mwen yo, ebyen, m ap chèche plis opòtinite. Men rezon fè w kite travay la. Ok? Ou pa al pale travay ou te ladann nan mal. Pa fè sa. Ok? Pa janm bay yon movèz nòt de travay ke w te ye deja a. Paske depi w fè sa, asireman, on lè tou, w ap fè sa pou yo tou. Pa diskredite l. Jis di ke w ap bat pou amelyore konpetans ou e w ap chèche plis opòtinite. Paske pa gen moun k ap kite yon travay, se pa yon lòt opòtinite ke l ap chèche. Donk sa a li klè. E tout patwon konprann sa. Ok? Kesyon sa a, ou reponn li konsa ankò. In order to enhance my skill set, I am looking for more opportunities. Ok? Sa yo se te 5 ti kesyon ke mwen pote pou ou, ke m twouve ki trè trè enpòtan e ki inivèsèl, ki esansyèl nan nenpòt job interview w ale. Paske pa gen job interview yo p ap mande w fòs ou, yo p ap mande w feblès ou, pa gen job interview yo p ap mande w rezon ki fè w kite travay kote ladann nan, pa gen job interview prale tou, yo p ap mande w kòman w wè tèt ou nan avni nan antrepriz lan. Si w te twouve videyo sa enteresan, pa bliye kite yon like, kite yon kòmantè, abòne si w potko fè sa, pataje l avèk yon moun ki gen pou al pase yon entèvyou. Konsa wa va ede l. E li menm tou, l a pataje l ba yon lòt moun, l a va ede yon lòt moun. Se te pwofesè anglè w, Laurent, n ap jwenn nou nan yon pwochèn videyo. Bye bye for now.